entènèt la epi mwen wè yon ekstrè de yon emisyon Randevou avèk Didier Venus. M wè Laplanta k ap pale de Crush, ki se ansyen djaz MC Junior, ke Junior kite pou l al nan lòt djaz. Klass te vize mwen menm. Alò, Crush te vize mwen menm. M pa nèg k ap mache dèyè djaz, ni m pa nèg ki gen foli nan djaz menm. Mwen te resevwa yon apèl, il était 3 heures du matin, de Chelo Chèl Dechèl, ki te di m sa m panse de Crush la, eksetera, ki Kanada. M te pale a Chelo, e m pa kwè ke m te di Chelo de bagay, ke m te ba l de garanti. Ben, à mon grand étonnement, m tande Laplanta di ke li envesti nan Crush, e li pa t ap janm bezwen yon chantè kou David, eksetera. David li pa chantè, eksetera. Laplanta, s'il te plaît, ban m yon ti chans, paske m pa menm moun nan ankò. Fè yon ti swiv mwen, w ap wè m pa pran pozisyon, m pa joure moun. Bagay peyi m pa pale ladann ankò. Gen de bagay ke m pa chwazi antre ladann. Li pa janm two ta pou moun chanje lavi l. Mwen chwazi chanje lavi m, gen de bagay m pa antre ladan yo ankò. Paske yo plis deranje lavi m ke yo aranje. M vin di w, silteplè, ban m yon ti chans. E ou pa bezwen kalonnen m, ou pa bezwen rabese m. Erezman se an Frans m ap viv, se pa Ayiti m ap viv. E menm lè m nan mizè, men mizè m nan pa pi konparativman a yon seri de lòt moun. Erezman m gen yon rezidans nan men m nan peyi kote m ap viv la. E wi, m nan mizè, m nan pwoblèm, men se pa menm jan ak tout lòt mizè. Mizè pa m nan konsevab. E m fè ti live sa piblikman pou m vin di mesye Randevou yo, e m p ap janm ka bon moun pou tout moun. Ni m p ap janm ka yon chantè pou tout moun. Si Richie Jean Hérard Richard pa mayestwo pou yon seri de moun, se pa mwen menm nou ta pran pou chantè. Bon, mwen dakò ak tout sa. E kèlkeswa nivo w ye, w ap jwenn kritik, kèlkeswa nivo w ye, w ap jwenn moun ki pa vle w. M vin di mesye yo, tanpri, David nou te konnen ayè a, se pa li k la jodi a. M pa sou bif avèk pèsòn moun. M pa sou zen avèk pèsòn moun. M pran yon lòt liy. E si m te konn di nou kèk bagay ki te deranje m, di nou I'm sorry. M p ap chwazi reponn nou ankò. M p ap chwazi reponn nou ankò, li p ap itil mwen anyen. M ap jere lòt bagay ki ka plis itil fanmi m, madanm mwen, pitit mwen, ak pwòch mwen. Donk, li te enpòtan pou m fè ti videyo sa pou m di Laplanta, padon si m te fè w mal. Ou pa bezwen nan rabese m, fè m konnen m se yon kokorat, m pa chantè. Moun Kanada pa bezwen m. Moun Kanada pa bezwen m, m pa ka met pye m Kanada, moun Kanada pa bezwen m. Bon. Nan non moun Kanada w pale, bon. M pa kwè Kanada se pou ou, e si m t ap vin Kanada tou, paske m gen kouzen m lòt bò a, m gen tonton m lòt bò a, m plen fanmi m lòt bò a, e m ka pa moutre nou yo, men m plen fanmi m lòt bò a. Donk, m pa kwè si m ap vin Kanada tou, se nan djaz m ap vini. E ou pa bezwen rabese m konsa. Ou pa bezwen blo m konsa, ou pa bezwen imilye m konsa, m pa merite sa menm. So, e m vin di w mèsi, mèsi, mèsi pou rabesman an, men pa kontinye menn. Bay vag, m mete m ajenou devan w menn. E yo, bay vag menn, bay vag, menm lè m pa chantè pou ou, men m chantè pou yon lòt. Menm lè m kokorat pou ou, m gen valè nan zye yon lòt moun. Gen de moun ke mwen itil, gen de moun ki itilize de sitasyon m, de pawòl mwen, e ki son sous de rekonfò pou yo. Donk, m ap fè ti videyo sa sou tout platfòm pou ou, pou m mande w eskiz si m te gon bagay avè w, menn. E pou m di w, ou pa bezwen blaze m, menn. E nan laj mwen rive la, m plis anvi viv byen a moun ke nan kontak moun. M plis anvi di eskize, dayè se pwen fò m, lè m konnen m antò m di eskize, e menm lè m pa antò tou. Donk nan liy mwen ye la, m pa sou bif a moun, m pa sou joure a moun, li p ap mennen m ankenn kote. M gen lòt bagay ki plis nesesè, m gen yon pitit gason k ap tann mwen, m gen de bagay, yow, m gen pitit menn k ap tann lòt bagay de mwen. E m deja yon wont deja pou fanmi m nan pozisyon m konn ap pran, m pa kwè se sa fanmi m te swete de mwen. E m chanje fizi m depòl. Ou konprann? M fè ti videyo sa a petèt bon, kòm mwen se yon moun ki trè viral, e ya va fè l rive nan zòrèy ou Laplanta, Hervé Laplante, Yow, ou di m te konn ba w frap, non m pa t konn ba w frap. M konn reponn lè w atake m, paske mwen m pa atake moun anvan. Si pou m ta atake se yon prezidan de la repiblik, yon moun ki responsab peyi m m ka atake. Men m p ap atake yon animatè, sa m pral gen a yon animatè? M ka reponn yon animatè. Sa m pral gen a yon animatè? Donk m pa la pou sa, m vin mete dlo nan diven an, m vin fè lapè, m desann dra m pou m di w eskize menn, eskize si m te ofanse w. E gen non laj nou ye menn, ann chache fè bagay k ap plis itil nou, ki ka rantre kòb nan pòch nou. Ann pa chache detwi youn ak lòt. Politisyen ap fè l, m pa kwè mizik lan bezwen tout sa n ap fè yo la, etank animatè. Ou konprann? Donk, malgre tout sa m fè, si m pa anyen, bon, se pa grav. E, nou mande m mizik, mwen bay mizik. Sa pase kòm une lettre à la poste. Bon, se pa grav. E, m mete m byen ba, men. M fè ti videyo sa pou m di w I'm sorry, men nou pa bezwen kalonnen m. Ou pa bezwen rabese m ni pale m mal. Ou pa bezwen imilye m a ce niveau. E, vwala. Se sa m te vin di. Vwala. M pral sou TikTok tou, m ap fè menm videyo sa. M ap fè l sou Facebook. Petèt l a rive nan zòrèy ou. E, wòl pa m sou rezo sosyo, se di de pawòl ki konfòtab, de bagay ki ka fè moun pran konsyans. E, men se pa vin fè takotak ak moun, e, ni manke moun dega, non. Ou konprann? W ap wè m te joure Jovenel. Malerezman, misye mouri nan movèz kondisyon. Men se te pou peyi m te ka ale mye. Bagay yo vin pi mal, w ap wè m fè silans. Ou konn ki merite pou moun ap pran pozisyon pou li, pèp ayisyen. M wè se yon pèp, e zafè kabrit pa zafè mouton. Ou konprann? Bon, m aletranje, m pa wè poukisa m ap pran pozisyon pou yon pèp ki konsanti, k aksepte viv nan kondisyon l ap viv la. Prizon kraze, pèp la ap danse rara. Pèp la pran bal nan samdi, dimanch maten l ap danse kanaval. Donk, m panse gen de bagay m te konn ap fè, m pa rele yo erè non, men se te twòp foug, twòp lanmou m gen pou yon peyi ki pa menm renmen m menm, ki egzile m yon kote m pa renmen, m al viv yon lòt kote m pa ta swete. Peyi Dayiti pa ofri ankenn pitit li avantaj pou pale byen de li. Nou ka renmen peyi nou, n ap toujou ret renmen peyi nou, men e pa peyi nou k renmen nou. Jounen jodi a m kwè m an Frans, se pa la m ta swete ye. Si peyi m te ofri m e lakay mwen m t ap ye. Pa gon kote yon nonm ka pi alèz ke lakay ou. Men bon, malerezman, peyi a pa renmen nou, se nou k renmen peyi a. W ap wè, m pa antre nan politik ankò, gen de pozisyon m pa pran ankò. Vwala. La Planta man, I'm sorry. Ou pa bezwen joure m, ou pa bezwen manke m dega, rabese m, trete m de grapyay, de kokorat, de tout sòt. Sa yo p ap mennen ankenn kote. Ou konprann La Planta? E pa rale madichon sou ou paske w se yon papa pitit, gen bagay ou di sou lavi pitit yon moun, li kapab repete nan fwaye w, li kapab repete nan pitit ou. Donk evite, gen mal ou fè yon moun, l ap repete, l ap swiv ou de jenerasyon an.